Mwen te vle pwofite okazyon sa a pou m pale yon ti jan sou kreyòl ak poukisa l enpòtan pou mwen. Tout bagay m fè sou rezo sosyal te kòmanse avèk bi pou m ganye konesans sou bagay sou Ayiti epi pataje avèk lòt moun kilti trè inik ke nou genyen, espesyalman lang nou. Depi m te tout piti, m te rekonèt yon stigma nan pale kreyòl olye de fransè. M te al lekòl ann Ayiti e lè m te gen kòmsi 5 an, 6 an, m sonje ke nou pa t gen dwa pale kreyòl a lekòl. Bagay sa te toujou dwòl paske kòman ou ka viv nan yon peyi kote kreyòl se lang nasyonal ou epi ou pa ka pale lang sa a lekòl? Reyalizasyon m fè aprè sa, se ke trè souvan de moun, espesyalman moun ki pale fransè, kwè ke kreyòl se yon lang enferyè a fransè e ke nou pa dwe itilize l nan anviwònman akademik. Mwen la pou di nou ke sa pa vre ditou. Non sèlman sa, men nou pa dwe konpare kreyòl a fransè. Kreyòl se yon bèl lang endepandan a fransè ki merite plas li nan espas pwofesyonèl ak akademik. Fò nou kraze estigma ke kreyòl pa yon lang sivilize e fò nou gen kouraj pou n itilize kreyòl nan menm moman ke nou ta itilize fransè. Se pou sa m prefere pale kreyòl sou rezo mwen, paske premyèman, se yon bagay ki trè enpòtan pou idantite tankou Ayisyen, dezyèmman, m pa alèz lè m ap pale fransè, e twazyèmman, m kwè ke se trè enpòtan pou nou chanje pèsepsyon sou kreyòl.